M di, Dieu est le créateur des hommes. Epi m di Sorel, il est le créateur des jobs. Gen anpil moun ki pa renmen sa. Bat men pou mesye Sorel, silvouplè. All right. Oh, thank you very much. Good evening, bonswa tout moun. How are you? All right. Èske nou kontan nou la aswè a? All right, so mwen excited paske nou gen posibilite pou ke nou kapab la. And sa ki pi enpòtan se ke nou kapab wè nou la kote nou ye, gwoup moun sa yo ki la, nou di nou mèsi paske nou se de moun ki trè espesyal ki fè le deplasman. Men m kapab di gen moun ki ap swiv nou un peu partout à travers le monde e espesyalman manman mwen avèk papa m k ap swiv nou an dirèk depi Benen, Ayiti. An nou bat yon gwo bravo pou yo! Wè, an palan de Benen, Jean Sorel te voye m Benen al bay jwèt pou li. Misye gen yon pakèt bèlsè. Epi, papa misye te gen yon kay an tòl, depi sou Soulouk. Moun yo kite kay la, Jan te avèk tout bagay anndan l, malgre yo gen gwo kay an mi kounye a, sè misye gen otèl, men yo konsidere kay la. Lè m tounen, m di Jean Sorel, si m pa t marye, gen lè m t ap bòfrè w wi. So, an atandan ke DJ ap mete yon bon ti mizik ki trè chofe pou nou, n ap mande pou yo rele Guy Wewe.